Antre. Oh! Bon bagay. Sa k gen la, Dizay? Sa k gen, zanmi m? Ebyen, ou konnen n poze wi, men sa k ap di la? A, men ou konnen, sa k bay nan peyi a. Chita, papa. Degaje w, monchè, sa k bon. Monchè, men, yo, m vin la, men, li pa tan m genyen non, baz, men se obligasyon pou m pase nan liy nan la. Sa k pase? Sa k Yo, brother, m p ap ba w manti, men. Ou se big patnè m, man. Tout tan, man. Se big patnè m, so m pa ka ba w manti, man. E a plizyè repriz m ap vin la, man. So m gon je ki fikse, man. Kòmsi m toujou anvi pale, men m panse w ka gon ide negatif. Epi m pè pale. Men jodi a la, man, depi avan yè m di fò m vin la nan wikenn nan pou m rive sou ou. E patnè m wi, monchè, nou ka pale tout bagay. Yo, ou wè ti sè w la k la, man. Tout rèv mwen se posede l. Yon gwo dosye. Non men, m pa ka kache w men. Bon, e si m al koze ansanm avèk li, epi m vin arive renmen avè l, epi se nan bouch moun w ap konnen, sa pa enpòtan? Bon, pandan w di m sa, li byen bon tou, men sa pral depann de li menm, èske li menm l ap aksepte? Oh, monchè raz, sa w di a la se yon gwo bagay. Èske manzè la menm? Manzè anndan an. Èske w ka rele, èske w ka rele l mwen baz? Pa gen pwoblèm monchè, m pa gen pwoblèm, m ap rele l pou ou. Fed! Freo! Ba l non silvouplè. Oh, bonswa wi. Bonswa Fed, sa va? Wi freo, sa va wi. Junior k bezwen fè yon ti pale avè w. Junior? Pa gen pwoblèm non. M pa prete non, bon, ban m kite nou. Oh, apa w deplase kite nou freo? Non, m ap degaje nou, m ap vini aprè. Ah. Kòman w ye Fedna? Gras a Dye m anfòm, e ou menm? Bon, nou pa pi mal non, men m pa fin twò byen non cheri. So m vin la la Fed, tout rèv mwen se. Èske w pa wè m renmen w? Gade kè m pou wè. Oh. Kote m pral gade kè w sa la? Tann mwen, mesye sa m pa konprann ou non. Cheri, tout rèv mwen se posede w. M ta renmen wè mwen menm ki kanpe la a chak jou. Poukisa m oblije deplase m vin lakay ou? Ou ta renmen wè mwen menm ki, ou menm ki kanpe devan m la ki posede m. Ki kote w kanpe la a? Sa mesye sa ap bay kenbe la mezanmi? Kòman sa m ap bay kenbe a Fedna cheri? Hein? Poukisa w oblije ap di m ou pa kwè, ou èske renmen w pa renmen m? Humm. Koze w ap koze la oubyen w ap aprann koze? Cheri. Bon kote w ta aprann koze? M ta renmen wè mwen menm ki kanpe devan w k ap di w je t'aime. E si se dèyè m ou kanpe la? Tout rèv mwen se posede w. Hehe m jwenn mezanmi. Men di m, èske se renmen w pa renmen m cheri? Ou p ap ka posede m vre paske w pa konn koze. M pa koze avè w la? An? Bon ou kanpe devan m ou pa ka di m sa w gen pou di m depi w koze ansanm avè m? Cheri tout rèv mwen se wè m ki kanpe devan w k ap di w je t'aime. Al met sou ou tande pou w kapab genyen m tande. Kòman sa cheri poukisa? Ou pa konn koze twòp. An jan m ye la kijan pou m ta fè la menm? Ou genlè poko konn lè gason ap koze. Enben w pa renmen m? Bon, ki tout koze sa a? An tout ou t ap ban m ti pawòl dous sa yo la a? An se tout pawòl sa yo ou te gen pou te di la a? Ou renmen, ou anvi posede, ou kanpe devan fanm, ba. Ki bagay sa a? Jan w tande a freo. Monchè apa de deyò di pa vin bò isi a ankò tande. Monchè, ban m tè pye w la. Deplase la monchè, pa met pye w la ankò. Li bezwen An se pou sa w te vin la a? Pa vin la ankò zanmi m. Gad on koze mesye. Ebyen kote moun pran la a? Ala de bagay papa. M jwenn freo.